Yo men, m ap voye madanm mwen al fè misyon la baz mwen, 50-50 apre sa bòdè. Li gen yon konplo fè Jim, Jim di mwen madanm mwen la non baz. Non, m p ap fè sa, m p ap fè sa. Alo, sektò? Alo? Alo? Se sove l ap sove a bay mwen vre. Oh, sa k pase menn? E w manke kraze telefòn mwen menn. Sa l ye la menn? Kot tenis ou menn? Oh! Sa ye la menn? Kot tenis ou? Sa k pase menn? Lakay mwen m prale menn. Lakay ou prale, w ap kouri tankou yon moun fou menn. Vòlè wi menn. Yon vòlè ki sot foure m la menn, yo rale, li rale zam sou mwen, li foure m wi menn. Vòlè k pran tenis ou an? Wi menn, pi ba la wi menn. Epi tou mwen anba m ta pral desann la, sa k pase menm? Sa k pase menn? Y ap foure w wi menn. Tande menn, pou yo pa Yo, enben, nan. Alo, sektò? Alo? Alo? Oh. Alo? Ey, ey, oh, m te wè, m te wè, mwen ap plede gade, m te wè. A vle di, se sektò e patnè m li ye, e patnè m li ye. E jennonm nan m t ap siveye pou l pa vin pran bagay yo nan men, pa ou menm m t ap siveye. Jennonm nan t ap siveye, m te dwe ap di alo, alo. On 50-50 m te gen misyon a sektò. Ebyen, e mari m ki te voye m, fò m rele l, fò m rele l pou m di l tout bagay byen pase. M konprann, m konprann tout bagay byen pase, men w ap ban m bagay yo pou m rive pou m bay sektò. M ap separe 50-50 ansanm a sektò. Sa pou m fè? W ap ban m bagay yo. Kòman pou m ba ou yo a? Ou mèt ban mwen, bon, e mwen ki te gen kondisyon a sektò. Misye e patnè m li ye, li gen dwa pa di w sa. Ou fò vre wi. Ou fò vre depi sou jan w pran ba yo. Hein mwen ap siveye m. Antouka, si l te fè m al fè sa pou ou e paske l fè w konfyans. Wi, li fè m konfyans wi. Ok. Wi, ok, ok. Oh, e kòmsi. Sektò e mari m li ye wi. Mari w la p ap koupe bagay sa, e tann dat sa. Sa, men ou mèt kenbe sa. Kòman pou m kenbe sa? Ou w ap ban mwen l. Men. Men pran tout afè w, pran tout afè w. Men kòb la. Ok. Men, w pa ka di m kenbe sa, kòman w fè sa w ban m kenbe? Ok, m pran, m pran. W ap pran tout. Ok. Atansyon, fè atansyon. Wi, wi, pa gen pwoblèm non. Gad sa bouda madan sektò mesye. Poukisa w fè m sa, oh oh. Pa di sektò sa, nou fache. Li fache. M bon sou yo la. Bon m al rele dilè a. Gad gwosè bouda madan sektò. Pa fè m sa, oh oh. Li fache. Man, nou pa di sektò sa.